Krik, krak. Vwala se te yon milyonè ki te gen yon pitit li ki fin lekòl epi l di l ap fè yon kay pou li kòm rekonpans. Poukisa? O o, sa w tande a, li peye 7 bòs mason pou yo fè yon bèl kay pou pitit li a. Lè kay la fin fèt, pitit li a gentan al abite ladan. Aprè 3 zan, kay la kòmanse ap fisire. Aprè 5 an, kay la kraze, pitit li a mouri. Men depavan milyonè a fè antèman an, pou l ka konfime si se bòs mason yo k pa konn anyen, li rele menm bòs mason yo pou yo ka vin fè yon tonm nan simetyè a pou l met pitit li a. Antèman fin fèt, li met pitit la nan tonm, aprè 3 zan, tonm nan kòmanse ap fisire. Aprè 5 an, lè l tounen nan simetyè a, li jwenn tonm nan kraze a mò a. Milyonè a tèlman nève, li rele polis, li fè arete tout bòs mason yo nèt. Lè l rive nan komisarya a, li di polisye yo, m bay bòs mason sa yo fè yon kay pou pitit mwen an, aprè 5 an kay la kraze. Sèl grenn pitit mwen an, m pèdi l akoz de yo. Lè m ba yo fè tonm nan, tonm nan kraze a mò a. E pou nou arete enbesil sa yo pou plis moun pa viktim. Men pandan milyonè ap denonse nèg yo, gen youn nan bòs mason yo k ap gade kijan prizon an fisire, epi l di, m sonje nou te travay nan komisarya sa a. Menm kote a tout polisye yo met deyò, bòs mason yo gade yo di, apa nou kouri! Polisye yo di, nou t ap ri m, ane sa fè komisarya a 5 an, fwa sa e nou menm k ap mouri. Baba!